Telefòn ou pa la? Mwen menm pa la, se pou chache, m pa la. Wa machin, frè m? E, gèt, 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 gèt. Talè, talè, ban m yon segonn, ban m ba w nimewo a. Chè, wè tout la m ap di m p ap bay kopi. Alò pa menm p ap bay. Non m t ap fè plis kopi wi men se presyon vin la wi. M prese, m ap prese, m ap prese. Toujou ap mande depa Ariel Henry, jounen jodi a se yon opòtinite nou jwenn Dizay. Nou salye laprès, televize, ekri e an liy. Jodi a se yon moman repòtè pou nou. Nou menm k ap goumen nan lari an, depi lè ke Ariel Henry patisipe nan touye ansyen prezidan Jovenel Moïse, lemond antye te gade ke nou wè nou menm, nou te toujou kanpe devan primati, n ap mande bon jan edikasyon pou moun yo, pou tout akò ki te akouche Ariel Henry la pou akò a te aplike. Kisa nèg yo fè? Nèg yo bastonnen m, yo antre machin sou mwen, nèg yo tire m, yo ban m anpil gaz, e pouvwa a te voye Elder Guillaume vin asasinen m. Jodi a la ke se pèsekisyon politik dè do yon pakèt militan k ap goumen kont Ariel Henry. Lapolis se bal, se gaz, lapolis se pete je jounalis, asasinen Bsap. Men yo konnen lè l fè nwa, se pa jou l pral jou. Ariel Henry leve yon bon maten, li pran brisak li ak tout ekip gang parèy li yo, l al jwenn papa l ak manman l. Jodi an, nou menm nou pran desizyon, nou siyen dokiman sa, paske jodi a sou Jovenel Moïse, lè Jovenel manda l te fini, si tout te gon bagay konsa ki te fèt avèk tout moun ki t ap goumen, e jounen jodi a nou te pran desizyon nou, nou menm kòm aktè, kòm lidè k ap goumen nan lwès la, nan batay la, nan 4 kwen peyi an, nou mande Jeremi, nou mande Okay, nou mande Jakmèl, Tigwav, Grangwav, nou mande Okap, Gonayiv, Senmak, Akayè, Ench, Mibalè, nou mande Beladè, tout 4 kwen peyi a, tout fòs viv peyi an, jodi a pou yo sipòte desizyon sa a, nou menm kòm dirijan k ap goumen nan lwès la, kote ke pèp la pa ka manje, pèp la pa ka bwè, tout nèg yo pran lajan taks ti machann yo, dyaspora pa ka antre nan peyi a, nou siyen dokiman sa a, jodi a, pou pèp ayisyen an kapab rale yon souf.